Ou gen yon dosye pandan an Ayiti. Ou te an afè a la jistis ayisyèn. A la jistis ayisyèn. Men, lè moun nan fin pije pèn li aletranje, nenpòt ki peyi a. Depi l antre la. Depi l antre la, ou pa gen dwa kenbe l nan prizon. Ebyen, Louko Désir, sa k pase? Nèg yo fè machandaj avèk depòte yo. Ki nèg sa yo? Ebyen, otorite jidisyè yo. Ou konnen, la direksyon jeneral, la direksyon santral de la polis jidisyè, li menm, e li chaje pou resevwa lè depòte. Kòrèk, kòrèk, kòrèk. Men nan kisa pwotokòl la ye? Pwotokòl la di, ebyen, depòte a vini, yo fè yon fichye pou li. Ok? Si l te gen yon kazye deja, yo tcheke kazye li. Si yo wè l te gen, yo t ap rechèche li, yo kenbe l pou le compte de la justice. Si l pa t gen okenn bagay, voye l ale. Depi l fin pije pèn li aletranje. Fè l al jwenn fanmi l. Fini. Louko Désir, ou konn sa nèg yo fè. Se gwo deklarasyon w fè la. Tande, Louko, Louko, e se pa tande byen. Se gwo deklarasyon w fè la. Ou pa sezi yo bagay sa k pase nan sans sa. Louko, èske w konnen genyen yon dizèn de depòte, alò 7 depòte ki vini. Ok. Pami yo, Sègo, Sègo Pèseverans. Sègo Pèseverans atè. Sa w di m la? Oh! Le baron de la drogue en Haïti. Sègo Pèseverans. Sègo Pèseverans. Sa gen kouri, wi. Ah, lòbèy. Sègo nan peyi a. Tande non, mon frè. Mwen, m te konnen manti. Gen moun ki panse yo te bay Sègo avi. Ki bò? Wi, mwen, m te panse sa tou. Ah, men bon. M te panse sa tou. Pa gen kouri la, wi la. Li te pran 36 an prizon. Wi. Li fè 17 an. Sègo Pèseverans. Ebyen, e dil la l fè. Li fè dil. L fè dil. Lè y ap vin ranmase, lè y ap ranmase moun isi la, e konsa, konsa. Epi apre, sa k pase? Sègo atè a. Yo mande Sègo lajan. Sègo jwenn lajan. Sègo. Sa w di la? Ou ka pa tande sa k pa pase la? Sègo bay lajan. Tande depòte, tande. Ann tande, madam, mesye. Ann tande, ann tande, madam, mesye. Oh, oh. Sa se depòte k ap pale la. Depòte k ap pale la. Bon, tande vwa yo, non? Sa sanble m on zen, on mache. Li bon son. Wi, son. Ba tande. Li pa klè, non? Non, ou pral entèprete mouvman sa ou tande a. Donk, de depòte k ap joure la. De depòte k ap joure. Sou baz ke. Ou pa gen dosye sa. Ou pa gen dosye. Ou pa gen dosye. Ou pa gen dosye. Ou pa gen dosye. Nou pa gen dosye la menm. Non, komisè a vin la, li di nou pa gen dosye. Menm komisè a di konsa nou pa gen dosye, nèg la di konsa nou gen dosye la. Ebyen mande li menm. Non, men se sa. Mande o grade a, mete sou tèt ou a, al mande patwon an. Keep going, la, la, arive chez Ou konnen nèg yo, yo libere yon depòte ki rele Sègo Pèseverans pou 10 000 dola ameriken. Men mwen. That's right. That's right. 10 000 dola ameriken, yo libere Sègo Pèseverans. Li vin a nèg sa yo, wi. E pa vre? E vòlè, wi. E vòlè Lafontan ye, wi. 10 000 dola l pran nan men Sègo 10 000 dola li pran nan men nèg la, men. Oh, wè. Keep on talking, keep on talking. Yo vini avèk 6 moun, yo kite 3 ale, yo kenbe 6, yo kenbe 3. Epi li kenbe rès yo, li kenbe nou la. Poukisa? Paske nou pa gen lajan pou peye li. Se vòlè Jacques Lafontan ye, wi. Sa se kidnapping legal. Wi, egzakteman. Kidnapping li ye, se kidnapping legal. Kidnapping legal. Fòk peyi a konnen. Ayisyen an kidnape. Fòk peyi a konnen. Se sa yo fè. Epi sa n ap fè a, se ede y ap ede nèg yo. Se pa sèlman peyi a. Se pou lemonn konnen kisa gouvènman ayisyen an fè. Premye minis, premye minis. Si yon moun vin lakay ou avè yon moun di konsa w kenbe yo la, ou pa konnen poukisa yo la. Minis jistis la, fò lemonn konnen kisa y ap fè nan peyi a. Se vòlè nèg sa yo ye. Wi. Blofè. Moun sal. Ba nou non jij ki di kenbe nèg yo. Egzakteman. Nou bezwen sa. Nou di premye minis Ariel Henry se vòlè. Gen moun ki gen 45 an, yo pa menm pile pye Ayiti. Minis jistis la se vòlè. Jacques Lafontant se vòlè. E lè yo depòte nou an, yo ba nou 10 000 dola ameriken, yo pran l nan men nou. Se yo menm ki bandi, se yo menm ki akoz peyi a nan sitiyasyon li ye a. Yo pran 9900 dola nan men nou. Se yo menm, se yo menm k ap bay bandi zam pou kraze peyi a. Donk, voilà donc la situation, madame, monsieur. Vous comprenez? Ouais. Cela veut dire que